Yon jou maten m t ape chante konsa, mwen wè yon bèl ti lanj k ap desann sou mwen. Lè mwen wè sa, m te mete m ajenou pou m te kab resevwa lapwisans divin. Lanj la di mwen se fèt Trinite m ape fete. Bonjou, bonswa, depandamman de kote n ap gade videyo sa. Ankò yon fwa, ATFEG pote yon lòt ti pawoli pou ou. Sèt fwa si, nou met lapat sou Rodrigue Millien e son konbit kreyòl. Mwen di l ki twa pèsòn siperyè, li di m le Père, le Fils et le Saint-Esprit, oh. Konbit Kreyòl, epòk 1973, nan lakou Pòtoprens. Alò, Konbit parèt li nan debi lane 1970 yo. E Rodrigue Millien pran inisyativ sa avèk konpè l ki se Toto Nesesite. E bon non misye se Jules Similien. E se konsa, mesye yo avèk yon stil anba tonèl, yo pwal make deseni 70 lan. Rodrigue pwal make epòk sa avèk albòm Nesesite, paske lè albòm sa sòti, Pòtoprens, peyi Dayiti, an denmon, e finalman, li pwal fè misye de yon atis konfime. Kontinye, kontinye, yon dezyèm albòm pwal sòti. Dezyèm albòm nan pwal sòti nan USA, Ozetazini, paske te gen Georges Francis, premye administratè gwoup Skacha, li menm ki te premye pran inisyativ pou fè Rodrigue Millien jwenn yon kontra nan lakou Nouyòk. Ebyen se konsa, dezyèm albòm nan pwal sòti ki se Lougawou, avèk anpil megahit ladan l. Ebyen, apre yon ti tan, ou pwal jwenn Rodrigue Millien ki yon ti jan nostalji de piblik lokal li an, li pwal pran rezolisyon pou l antre ann Ayiti. Men, Toto Nesesite konpè l, li menm chwazi rete nan lakou Nouyòk isit. Konsa, misye pwal fè kavalye sèl. Wi. Sen Jozèf, pye Sen Pyè kase, men Sen Antwàn tonbe. E Rodrigue Millien pwal ponn yon twazyèm albòm, Rejete. E tout gran melomàn rekonèt albòm sa kòm youn nan meyè albòm Rodrigue Millien. E se konsa, se konsa, Rodrigue Millien pwal sòti yon katriyèm albòm avèk apèl li te fè avèk Carlo Vieux. Carlo Vieux. E tit albòm sa se byen Poisson Sucré. Poisson Sucré. Se nan albòm sa nou jwenn megahit Respekte Don. Rodrigue Millien, yon duo ki p ap tèlman dire, piske apre yon ti tan, e mesye yo pwal separe, alò, pou retounen nan peyi etranje. E se konsa Rodrigue Millien pral parèt avèk yon konmbo ki pi soude avèk Eddy Louis e ki gen anpil lòt gran mizisyen. anpil lòt talan mizisyen ladan l. E san n pa bliye Bob Joseph Lene alyas Blagueur, Rodrigue etanke chèf de fil yon fòmasyon mizikal k ap lage albòm tankou pate cho. A wi! Lè yon moun pati kite peyi w byen lwen, lavi ap malmennen w vle Wi nou di anpil megahit avèk combo sa. Pa egzanp gen Tifi kriye, gen Gran bwa elatriye. E Rodrigue Minien pwal rete nan fyèf li, Che Magi, kote ke zòn anviwonant yo, ebyen se de Rodrigue sèlman ke y ap pale. Men apre yon nonb de tan, konpetisyon an pwal rèd rèd nan lakou Ayiti, nan lakou Pòtoprens. Paske pwal gon pil lòt djaz ki debake avèk liy van, e finalman, Rodrigue Minien vin rive nan yon kafou kote ke li pa ka kenbe konpa a. Li pwal, aprè anpil vwayaj ke yo pwal fè aletranje, nan tout moman siksè li, ebyen finalman li pwal retwouve konpè l Jules Similien, e se te la grande retrouvaille nan lakou New York. Alò se konsa nou menm, nan ti bout videyo sa, nou jis chwazi pou nou wete chapo n byen ba, wi, pou n salye kouraj ak detèminasyon Rodrigue Milien, e pou tout apò l, pou tout soutyen l li pote nan kilti ayisyèn nan. Rodrigue Milien ankò vivan, E petèt kò a pa tèlman twò bon, paske w konnen depi w kòmanse ap antre nan laj, se konsa tout vye maladi kòmanse ap antre sou ou. Se yon nèg ki merite anpil respè. E nou menm, nou di misye djanm djanm e tankou n te di deja, nou koube chapo n byen ba pou nou salye kouraj li avèk detèminasyon l e tout sa l pote nan kilti ayisyèn nan pou lajenès ayisyèn e kote menm granmoun alèkile yo, y ap viv avèk anpil nostalji lè y ap tande ansyèn mizik sa yo. Se tout sa m te pote pou ou atravè videyo sa. Ebyen, n ap di w kenbe fèm, pa lage, ebyen, rete branche pou pwochen videyo ankò avèk atis pa w la, Atfèg.